Motorida Campus. Si chapo tonbe, e se pou ranplase l. Se pou JJM wi Jimmy. Lavi, oh, reyalite lavi. Defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi. Defwa w konn kote w prale, men w poko ka rive. Reyalite lavi. Se pa pou tout moun ou swe, chemizèt ou l pral chanje. Reyalite lavi. Defwa w konn fò lekòl, demen se ou k pi maltrete. 29, 20, 28. M poko fini non. 8 fwa 4. 4 fwa 8, 20. 4 fwa 8. 20. 20, 20. 32. 9 fwa 4. 4 fwa 9. 36. 38. 36, 36. Vèb a vwa o prezan. Vini. Bon, sa k ap pase ti pap la? Tout jan m vire ti pap pou m jwenn m pa kapab. M ap pran l kanmenm. Depi m nonmen non bagay fanm sa yo, li di pwoblèm ti pap. Se ou kwè papa JJM ki ta touye papa m vre? Ou wè si se ta sa? Pou tonton tonton m ap pale m pral nan kontab, m pral nan nèt, m pral nan sesi, nan dwa m prale. Nan dwa m prale. Pase fò m jwenn, fò m konn kote sous sa sot, fò m konn kijan bagay sa fè fèt. M ap pran ti dosye sa, m fè staj avè l jiskaske m vin gwo avoka nan vil la. Pou papa m. Oh, tonton. Gason m. Konnen w te di w p ap vin la ankò, tonton. M te di Jimmy, ou te byen kontan ke m di ke m p ap vin. Non, m pa, e ou k te di l, men pa mwen. E ou k te di l. Non, tonton, rete. Ou te gentan vini. Pa sa Jimmy, pa ka nèk parèt. Hey! Eskize m, mesye. Oh, sa moun nan bezwen? Moun nan vin parèt nan kay la. Li di w ba l ale, ou kenbe l la. Poukisa? Ebyen la pa yon kote m te prale paske w te di w p ap vin la ankò. M te byen bezwen w. Vin chita nan. Monchè, Bondye fè ou pa t vini. Paske m pa nèg ki chita nan kay. Ou konprann? M pa chita. Yo toujou di sa, chita pa bay, mache pa bay, men mwen menm m prefere m mache. Sa w genyen? Tonton. Kijan papa m fè mouri? Bon, Jimmy, bagay sa se yon bagay nou pale l plizyè fwa deja. E m si ke ou konnen l non? M pa konnen. Sa ka rive lè chapo. Enben, papa w mouri, se paske m kwè ke ou konn nan kisa papa w t ap travay, pa vre? Papa w t ap travay nan kamyon, fè vil sa a, a vil sa a, transpòte machandiz. Dèfwa, li yon semèn lannuit, yon semèn lajounen. Ou konprann? Li t ap bouske lavi paske l te vle pou n te gen yon bòn vi. Ou konprann? Li fè yon aksidan, epi fraktire nan pye. Men sa ki koz lanmò. Ou konprann? Tonton, ban m yon vèsyon. Lanmò pa gen fason. Depi l vini pou l pran w, li prale. Èske w konprann? Tonton, ou mèt ban m bon vèsyon an. Men Jimmy, kisa m pa lò? Bonswa, mesye Machin. Bonswa, madmwazèl. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, wi, gras a Dye. E ou menm? Mwen byen. E m pa vrèman wè kiyès non. Se Lima, wi. M te nan lekòl ou an, wi. Lima? Wi. Lima! Wi. Ah! M sonje w te ap fè sizyèm ane, ou kite lekòl la nan sizyèm ane? Wi, wi, wi. Ah, ah bon! Ou byen pwofite. Kote w soti la menm? M sot kote yon kouzin mwen la. Ou gen kouzin rete la? Wi. Èske pa sèl mwen ou genyen la kòm fanmi nan kay la? Nòmalman. Ou se san m, ou se kè m. Anben, si m se san w, m se kè w. Ke w mete m alèz ou fini. Ben, m fè l. Ke w ban m verite a. Mwen ba w verite, gason. Kisa k pase? Si w gen yon bagay m ke ou konnen mwen menm m pa konnen l, se pou di m. Ti pa t di m konsa se papa l ki touye papa m. Ki moun ou di? Ti Pap JJM. Pap. Li di m se papa l ki touye papa m akoz papa l te bezwen pran manman m, li touye papa m pou l ka renmen a manman m. Epi Ti Pap fèt. Djòl sa pa ret atè. Men, Jimmy, ou konnen bagay sa se yon bagay k ap sere? Ou konnen se yon bagay ki mare nan plizyè kwa? Jis pou kisa? Pou pwoteje w. Oh, pandan n ap ban m manti a n ap pwoteje m lan? Egzakteman. Ou pa konn ki enpak sa ka fè sou ou. Jodi a la gad jan w ap pwofite lekòl. Si w te konn nan ki kondisyon papa w te mouri, ou panse ke ou t ap pwofite konsa? E kounye a m pral pwofite. E kounye a m pral etidye. Paske fini m fini nan dwa tèt dwat m prale. Men non Jimmy, pa viv avèk espri vanjans. Sa pa fèt. Se bak. Ou konprann? Sa vle di sa Ti Pap di an se vre? Monchè, ban m fè yon ti rale. M p ap fè l twò long non. M ap jis ba w fè a reyèl epi w ap konprann. Ou konprann? Papa w pa t vrèman gen tan. Men manman w pa yon moun ki dezalòd non. Ou konprann? E papa Ti Pap la. Se fanmi moun sa yo menm ki nan kòlè. Swiv Ti Pap pou wè reyaksyon l nan kay sa. Swiv li reyaksyon l menm lè l nan lari pou wè Ti Pap. Jan w wè l la konsa papa l ye. Sou moun, eklere. Èske w konprann? Li antre nan kòlèt madanm nan, vin sèvi lavi enposib. Lavi enposib, lavi enposib. Kounye a la, foli jènjan l monte l. Sa vle di ou konnen fanm. Yo toujou di la la chè è fèb jan yo di l la. Pa konnen. Li genlè pran feeling tou. Ou konprann? Kounye a la menm, papa nèg sa yo bay pou Ti Pap la. Papa w tou. Papa w pa t on nèg ki te jwe. Ni ak bouch li, ni nan aksyon l. Lè w wè l di l ap fè yon bagay, l ap fè l. Ou konprann? Li pwomèt nèg la, l ap pase machin sou li. Paske l wè nèg la ap tagèt li nan madanm li. Ou menm, yon moun ta pwomèt ou l di l ap touye w, sa w ap fè? Menm si w antò. Sa w ap fè? Hein? Touye l tou. Nèg la met pye l deyò, l met pye l nan dlo, l reyaji. Nou pran kou a, kou a fè nou mal. Men nou pa t prese pou n te di w yon bagay, pou sa pa t kraze w, paske se sèl ou l gen kòm pitit gason. E l pa gen pitit fi. Fasil konsa papa mouri la, konsa la. Ou gen kouzin ou ki rete la? Wi, se kote kouzin mwen ap sòti la wi. Ok, ok, ok. Kounye a ki klas w ap fè? M ap fè nevyèm. Nevyèm? Wi. Oh! Ha, ou nan klas egzamen an wi. Wi, mwen nan klas egzamen. Ou se youn nan meyè elèv ke nou te genyen nan lekòl la, ke nou pèdi akoz segondè ke nou pa genyen. Ah, ou byen pwofite wi. Wi, mèsi. Ou gentan fè dezyèm ane. Wi. Kòman egzamen an ye? Ou prepare w pou egzamen an? Wi, mwen prepare m wi. Sa montre m ke ou toujou sou lekòl. Paske gade, gade, ou gen ti gramè w nan men w la, ti gramè fransèz ou nan men w, w ap met bèt sou ou. Monchè, felisitasyon. Mèsi, mesye. Mwen kontan rankontre w wi. Dakò, mwen menm tou. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m gen kouzin ou ki rete la, m panse n ap wè yo ankò. Enben, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ale non. Dakò. Mèsi. Ok, orevwa. Se konsa. E nan kondisyon sa, papa Ti Pap touye papa m, nou menm nou griye papa Ti Pap. Bagay yo pa t piti. Bagay yo pa t piti. Men nou pa t ap janm ka kite bay. Ou konprann? Nan moman la, se rete moun ou ye a. Ou trè pozitif. Èske w wè w se menm moun avèk Ti Pap? Hein? Fanmi Ti Pap yo pa gen kout kreyon sa yo nan senti yo. Ou konprann? Wi, wi. Ale. Li pa t fè anyen. Non, li pa t fè anyen. Mwen menm, m pa danse pou li. M gon bagay pou m pale ansanm avè w. Ou poko ka kouri ale konsa non tonton. Fon poze w wè si sa k genyen. Ebyen fò w fè misye rete kò l la, m pa gen pwoblèm. Sa k genyen? M di w. Tande tout vèsyon w t ap bay yo. M konnen yo deja. Men tou. Ou tèlman anba dyòl. Fò w di Mimi e sou gouvènman manman m nan kay la te konstwi. Ou tèlman anba dyòl. Sou gouvènman manman m nan kay la te konstwi. Lè w ap vin moute tèt Mimi, w ap pale zòzò la. Non, m pa monte tèt non. Tande Mimi pral nan dwa pou l fè estaj. Jiskaprezan, ou pèdi, m pèdi. Moun ki pèdi an dezyèm, e ki pi di. Lè w ap vin di m ou pèdi, ou pèdi. Èske m responsab sa? De wè moun an renmen mwen. Si papa w pa t yon soumoun, yon eklere ta, li pa ta pral kole nan mouda madanm nan ki koz jounen jodi a la, vin mete w nan kay la, l ape mègde ti nèg la. Oh! Ebyen m t al di moun fè m? Ou pa t di moun fè w se vre. Men, pa t gen moun ki te panse sa w t ap sòti. Sa a m wè la. Kouman? Lè misye ap di kwa a m soti a tankou on bagay y al enprime manke lank li gate. Kòman misye ap pale avè m la Mimi? E Mimi, m gen w la m pap rete konn di w pou w ekri yon bagay. Ekri yon mesaj voye mwen e met kèk ti detay. Pa egzanp si m al nan mache, sa pou m achte, ou konprann, pou m fè yon ti manje pandan yon semèn met nan kay la. Paske m pap pile pye m isi a. E answit, m gen yon moun k ap vin kote m pou m ka konn kòman m prepare l. Tankou si m ap fè yon spageti. Ou konprann sa m di la? Ou al lekòl kizin. Bon, e sa m ap di w, ou nan kòlèt. M foure lang mwen anndan zòrèy pitit gason m pou m pale, ou menm, lang ou te gentan anndan zòrèy. Men, e pa sa pou di, di nou nan metye a. Ou bon voye lang li nan. Kiyès ki nan metye a? Gason, gason, sa w wè m di w la, se yon dosye klase. Ou tande? Pa enmègde mwen. Ok gason m? San azil k ap pale. Enben, Mimi, bagay la 1 a 1 0 0 li ye. A wi sa tou. Kote w jwenn dosye sa yo ti pap? Oh, bon m gen antèn. Kiyès ki antèn nan? Oh, m gen antèn. Pa benyen di. Kiyès ki antèn nan? Pa benyen di bagay sa papa. Bon sa w ap di m kon a m byen di si m pa t al ouvè bèk mwen la m t al tchanse ba ou. Ou pa t al di m w ap pran moun mwen m te pral tou bagay. Kounya la. E sa k fè w di depi m al nan menaj ou w ap touye m nan? Oh. Bon e konsa li ye. Ou pa dwe menm jan a papa w non men. Ebyen mwen menm ok. Menm jan a kiyès m ye? Pitit tig ki pa tig, ti rat konn fèt san ke. Ti figi misye men. Pito m leve la. Talè ou pral di m vè ba ou a. Lage m. Shit mesye. Bagay sa fò l jwenn fò l gon fen. Fò l gon fen. Gade ti pitit la mesye, ti pitit la byen pwofite wi. Ti pitit la gentan nan nevyèm ane. Se youn nan meyè elèv m pèdi nan lekòl la fòk mwen mete segondè nan lekòl la wi. Paske si m pa mete segondè nan lekòl la m pap m ap pèdi tout m ap pèdi tout meyè elèv yo. Ti pitit la byen pwofite men li gentan nan nevyèm ane. Lòt semèn la l ap antre nan twazyèm segondè. Reyalite lavi, defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi. Asire kò w bon, paske ou pa tou vini ak kòb la, non, men tout moun. Oh, manmi cheri. Manmi cheri, ban m. Kòman ye manmi fò pran kle poukisa ou pa sòti ak kle. Enben ou pa vin ou pa vin avèk mwayen mwen manman pou mwen vin sak pase. Manman m poko menm vini ou pa menm pran bagay la nan tèt li menm epi ou gentan ap mandel kòb. Ou gentan devan tal kouri pran li pa li ta pral pran. Ou gentan ap mandel kòb epi ou la kap nan kay sa sèlman. Pou ou. Bay kou non. Ban kou non. Bon kot sa ou genyen. Sa m genyen. Ou konn sa m genyen tou vre. Ou konn sa m genyen. Sa w santi Jiji? M wè w gen machandiz la, kounya la ou pa vann. Ou pa vann. M pa vann, sa w ta pral fè pou mwen? Ebyen kounya la menm m pa pral pwopoze. M pa plore ya. Bonswa manman. Oh, manman ou tou achte? Demen m pa pral vann, m tou achte paske demen m pral nan jèn pou m al vann. Mèkredi. Men kòb la jèn gason. Ti papi? M ba w 15 mil, m ap ret 10 mil lè m pral pran kanè a m a bay. Paske m pa gen tan, m pa t gen tan vann komès la mèkredi m pral vann. E 20 mil ke m bay. Ok Mimi, tankou si m gen 20 mil pou m bay nan yon enstitisyon, yo ban m 15 mil. Konbyen m rete? 25 mil m gen pou m bay. Yo ban m. 25 mil? Wi, pa 25 mil li te ye? 25 mil, manman m ban m 15 mil? Anben wi, manman m di w lè ou pral pran kanè, l ap bay rès la. Ebyen ok, ebyen ok, 25 ou retire 10 ladan l, ou bay 15, rete, rete, rete. Mwen menm m ap pran pye m al komès la. Ok, m ap pote l vini, ba moun tèt yo. M ap pote l, m ap pote l, m ap pote l, m ap pote l. M te pral mèt Joachim avè w, paske ou m wè w genlè ou tèlman ou fè mèt Joachim pou bagay ki fè mèt Joachim pa vle wè w la. 4 an nan kay. Gade jan w konte l. Se etap w ap konte l konsa. M pa konnen non. Etap, etap sa ye? Etap sa ye? Kote w benyen rive? Pou fè 4 an, pou fè manman m chak ane manman m ap peye yon lekòl pou gratis pou granmesi. On pa bay li w lè ou kanè. Lè w ap pran kanè kreyòl. Ou genlè pa tande sa m di w la, kanpe pou m pale avè w. Lè w pral pran kanè a m ap bay rès la. Ou tande kounya? Oh manman men ou pale nan mouda m nan. Manman sa l fè m pale konsa? Kot manje a Jimmy? M poko fè l non, m ap vin fè l. Ou poko fè l? M ap bay li. Reyalite lavi, defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite. Jimmy! Mami! Vini, vini, vini. Woy! Ou konnen m te di w m p ap la jodi a, m prale nan jèn, m p ap vini jodi a non. Kote mèt kay la? JJM! JJM! E? Kisa k e a? Vin pale w. Prepare m ap prepare m. Sèlman, ban m di w jèn gason, m p ap la. M prale nan jèn, m p ap vini jodi a. Sèlman JJM, lè m vini, piga bouch mwen long. Non. Piga m tande w fè bagay m pa renmen. Wi. Bondye fè w konn sa m ka fè w. Non. Wi. Vini m pral priye pou nou anvan m ale paske m p ap la pou m kite nou avèk le sang de Jésus nan kay la. Priye a Jimmy. M pa santi m prè. M pa santi m dispoze. JJM piga w fè m pèdi gras mwen depi kote m chita la tande vin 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 m priye pou ou. Ou bon m di w priye ansanm avèk Jimmy m pa santi m endispoze. Vin jwenn mwen. Chita. Jésus du fardeau de la loi, par toi mon âme est libérée, pour toujours elle est délivrée. De ce qui causait son effroi. Reyalite lavi, defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi, defwa w konn kote w prale, men w poko ka rive. Reyalite lavi, se pa pou tout moun ou swe, chemiz ou l pral chanje.